an Ayiti, nou renmen Maria Dagrasa, se chanèl Maria Dagrasa. Chanèl YouTube Maria Dagrasa, se yon chanèl ki genyen bon jan resèt sou li. Si se yon moun ki gen pwoblèm emoraji, jenès pa Lorèn Ayiti, nou renmen Maria Dagrasa, se chanèl Maria Dagrasa. Chanèl YouTube Maria Dagrasa, se yon chanèl ki genyen bon jan resèt sou li. Si se yon moun ki gen pwoblèm emoraji. Bonjou, bonswa. Sa depan de lè nou pral gade videyo sa. Kòman nou ye, kòman nou ye. So, videyo m pote pou nou jodi an, se yon videyo kote mwen pral moutre nou kijan ke mwen menm, so, mwen penyen tèt mwen. Ok, so lè ke mwen ap penyen tèt mwen, se mwen menm ki penyen tèt mwen. Si nou ap gade foto ki sou pwofil YouTube mwen an, n ap wè foto sa, jan nou wè tèt mwen an, se Maria Altagrace, mwen menm, jodi an ki te penyen l, ok. So, mwen pral fè kout peny nan ansanm avèk nou jodi an. Rezon, se pou m kapab montre nou yon Maria Altagrace pa yon jwèt. Si nou wè ke Maria Altagrace li pa fè yon bagay pou l pote pou nou, se paske li menm li pa vle, oubyen li pa gen ase de tan, oubyen li pa gen ase. Zanmi mwen yo, n ap gade cheve a la, l gentan prèske fin seche. N ap gade timoun. Yon Maria Altagrace pa yon jwèt. Ok zanmi mwen yo, so n ap gade. Èske nou wè? Èske nou wè cheve a gentan byen lis? Kounye a la, men kisa ke mwen pral fè. Ok, men kisa mwen pral fè. Nou wè l? Èske nou wè cheve a? Kounye a, men sa mwen pral fè. Premye bagay mwen pral mete, mwen pral itilize yon ti pomad. Ok? So, m ap itilize yon ti pomad nan cheve a avan. Ok, zanmi mwen yo, n ap gade Maria Altagrace pral penyen. Ok. Kounye a ankò, m fin pase pomad lan. So, nou pral mete lwil sa ladan. Ok, so nou pral mete lwil sa ladan. Ok. Èske nou wè, fòk nou toujou itilize lwil sa lè n ap blo cheve nou. Ok, zanmi mwen yo. So, nou wè. Èske nou wè? N ap gade cheve a la ki gentan fin mete pli. Ok, zanmi mwen yo, se konsa, so mwen te vle moutre nou kijan ke pou nou penyen tèt nou. Ok, so n ap gade tèt la la. Èske nou wè l? Paske, so, rezon ki fè ke mwen fè videyo sa, se paske lè ke ou se jèn fi, ok, fòk ou aprann fè tout bagay, tout bagay nèt pou kò w, ok? Se pa tout tan pou pral mande moun pou penyen w, epi tou se pa tout tan tou w ap genyen lajan pou w pral depanse pou al fè tèt ou. Ok, so, si ke ou p ap fè yon gran sòti, e jan nou wè tèt mwen la, timoun, se paske nou pa ka wè l byen. Jan ke tèt mwen ye la ki fè ke nou pa wè l byen. M ka fè nenpòt sòti ansanm avè l. Ok, so, yo pa ka, pa gen moun k ap konprann. Si se pa mwen pou di yon moun se mwen menm ki penyen tèt mwen, ou p ap janm ka konprann. Ok? So, se rezon sa ki fè ke, so, mwen chwazi pote videyo sa pou nou, pou nou konnen pou jan ke pou nou prepare kò nou, pou nou prepare tèt nou, pou nou aprann. Ok, aprann fè yon seri de bagay pou kò nou. So, se pou sa Marietta Garcia, Marietta Garcia menm, li pa la sèlman pou li vin pote manje e nou wè, se pa pou sa sèlman chanèl la la. Se yon chanèl ki la pou mwen pote yon seri de bagay, ki pou mwen pote tout bagay. Depi se bagay ki gen rapò avèk moun, avèk moun k ap viv. Èske w konprann? Mwen menm m ap toujou fè efò pou mwen pote l pou nou, pou m kapab montre nou. Lè ke nou se jèn fi n ap leve, mezanmi, fè efò. Se pa tout bagay pou n ap mande moun oubyen pou n ap depanse lajan. Gen ti bagay nou kapab aprann fè yo pou kò nou. Ok, so si n ap gade, nou pral gade nan videyo a, n a di m yon Marie Altagrace pa yon jwèt, paske nou wè Marie Altagrace pa yon jwèt vrèman. Si ke mwen kapab pote bèl kout peny sa pou nou timoun, nou wè yon Marie Altagrace pa yon jwèt. Se sa fè ke, so m ap envite w sou chanèl Marie Altagrace la pou w envite yon zanmi w, yon fanmi w vin abòne avèk Marie Altagrace. Paske menm yon timoun ki kapab ap grandi demen si Dye vle l ap bezwen konnen fòk li aprann. Fòk li aprann, aprann penyen tèt li pou kò l, aprann fè yon seri de bagay pou kò l. Demen si Dye vle, pou li pa gen pwoblèm, pou l pa al mande moun, oubyen demen si Dye vle, si bagay yo pa fin twò bon pou li, li bezwen sòti, li oblije pa ka sòti, toutotan li pa jwenn yon moun pou fè sa pou li, li pa kapab. Ok zanmi mwen yo, se konsa, so m ap pwofite remèsye chak grenn moun ki fèt abòne sou chanèl Marie Altagrace la, e m ap remèsye, m p ap janm sispann remèsye chak grenn moun ki rantre nan fanmi Marie Altagrace la. Mwen di nou mèsi anpil. Kontinye ede m fè travay la, epi lè sa mwen menm, m ap gen plis ankourajman pou mwen pote plis videyo pou nou. Ok zanmi mwen yo. Se konsa, so mwen te vle moutre nou bèl kout peny sa, so mwen penyen jodi a ansanm avèk nou. Ok, so nou pral wè timoun bèl kout peny sa. Ehehey. Wè, lè ke mwen t ap fè yon kout peny pou foto a, so mwen te fè li yon bò. Men jodi a, mwen chwazi pa fè li yon bò. Ok, jodi a mwen fè tout lage sou souse mwen nèt. Ok zanmi mwen yo, nou t ap gade, nou pral gade l timoun. Lè sa, n a eseye konprann poukisa fè chanèl la fèt, ok? N ap eseye konprann poukisa fè, so, mwen fè chanèl sa. Ok zanmi mwen yo, so mwen pa gen mo ankò pou m ta di nou, paske nou konnen jan ke nou renmen m nan, se konsa mwen renmen nou. So, m ap mande Bondye lavi an pou l ban m fòs ak kouray pou m toujou kanpe, pou l toujou kenbe m an sante mwen menm, pou m toujou kapab pote plis videyo pou nou, pi bon bagay pou nou, le jou an jou m ap kapab travay nan sèvo m pou m konnen ki videyo m ap pote pou nou. Ok zanmi mwen yo, jodi a pa t gen pyès moun ki te panse si Marie Altagrace ta pral moutre yo kijan ke pou yo penyen tèt yo lè yo bezwen sòti, yo pa genyen lajan pou yo sòti, pou yo al nan studio, pou yo al fè tèt yo. Kijan nou kapab prepare tèt nou timoun? Ok. Bye zanmi mwen yo, fanmi mwen yo, se tout videyo sa mwen te pote pou nou. N ap wè ankò nan yon lòt videyo. Ok timoun, so n ap gade, n ap gade epi tou men ni. So n ap gade, n ap wè l. Jan ke nou wè m te fè foto a, lè ke mwen te fè foto a, men ni timoun. N ap gade, n ap wè se konsa. Ok, se Marie Altagrace ki te chwazi penyen tèt li, ok. So n ap wè foto a konsa. Men ni timoun, se te Marie Altagrace ki te penyen tèt li. Ok zanmi mwen yo, so men ni. Se te kout peny ki te sòti lakay Marie Altagrace. N ap gade nan talè a mwen te koupe videyo a. Mwen te vle montre nou, ok, jan ke mwen te penyen ki nan foto a, se mwen ki te penyen, epi mwen te vle montre nou tou, gen lòt fason nou te kapab fè tèt nou. Si nou pa vle fè l jan ke mwen te fè l la. So mwen moutre nou lòt fason, men vrèman, sa lè w ap gade l nan videyo a, w ap gade sou foto a, w ap wè tèt mwen penyen konsa. Se te Marie Altagrace, ok timoun. So, men ni. Paske mwen te vle moutre nou timoun kijan pou nou penyen tèt nou. So, mwen te pote sa pou nou, pou nou gade. N ap gade nan foto a, n ap wè konsa. Ok, jan nou wè l konsa, se te lakay Marie Altagrace. Kou pen an se sòti, se pa t yon moun ki te ban mwen, ni se pa t peye m t al peye pou sa. Ok, timoun, sa vle di yon Marie Altagrace pa yon jwèt. Ok, piga nou pran m pou jwèt, se sa fè m toujou di nou abòne avèk chanèl la, demen si gen bagay mwen pote pou nou k ap itil nou. Ok, paske jodi an nou gen dwa wè m avè nou, epi demen si Dye vle m pa la. Men gen bagay mwen pote pou nou k ap itil nou demen si Dye vle, lè ke nou pa gen ase mwayen, lè nou pa gen kòb, oubyen nou pa vle al mande yon moun pou fè sa pou nou. Ok, trè pwochènman, n ap wè ke m ap fè yon videyo, m ap moutre nou kote m ap mete pèmanan nan tèt mwen e m ap repenyen tèt mwen ankò. Ok, so m ka repenyen l oubyen m ka pa repenyen l, m ka just moutre nou kijan pou nou mete pèmanan nan tèt nou, m ka penyen l paske ou konnen Ayiti gen pwoblèm kouran. So, si nou konnen timoun kilè li la m ap fè videyo sa pou nou, se yon sakrifis mwen fè. Ok, se prèske 3 zè di maten. Se lè sa yo bay kouran a 2 zè, se lè sa tou m al lave cheve m pou m fè sa pou nou. Ok, se sakrifis chak videyo m ap fè pou nou timoun, se sakrifis mwen fè pou nou. Ok, pou mwen kapab pote, pou m kapab pote yon videyo pou nou, nou menm tou fòk nou ankouraje m, fòk nou sipòte m pou mwen kapab genyen plis ankourajman pou mwen pote plis videyo pou nou. Ok, zanmi mwen yo, se sa mwen te vle retounen pou m te fè nou wè kou peny nou te wè sou foto e chanèl YouTube Marie Altagrace la, se konsa li te penyen e se Marie Altagrace ki te penyen men ni timoun. Ok, so lè n ap gade sou foto a, n ap wè l konsa. Mwen te fè lòt lan, mwen te moutre nou jan ke nou kapab fè cheve nou ankò. Kounye a mwen vin moutre nou jan ke nou te wè l sou foto a, se te Marie Altagrace ki te pote l. Ok, zanmi mwen yo, so mwen di nou mèsi anpil paske nou kontan rantre nan fanmi an e nou p ap regrèt. Toujou kontinye envite yon zanmi w, yon fanmi w al abòne avèk chanèl Marie Altagrace la pou kapab ankouraje l nan travay l ap fè a, pou kapab pote plis videyo pou nou. Kote sa yo renmen yo, si nou renmen Maria Dada sa se chanèl Maria Dada. Chanèl YouTube Maria Dada sa se yon chanèl ki gen bon jan resèt sou li. Si se yon moun ki gen pwoblèm emoraji, kote sa yo renmen yo, si nou renmen Maria Dada sa se chanèl Maria Dada. Chanèl YouTube Maria Dada sa se yon chanèl ki gen bon jan resèt sou li. Si se yon moun ki gen pwoblèm emoraji, emoraji, emoraji. Kote sa yo renmen yo, si nou renmen.